Jodi a mwen salye laprès, mwen salye pèp ayisyen an. Jodi a ki se 20 sektanm 2022, 20 sektanm 1758, se dat de nesans papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines, gran anperè nou ki te batay, ki te ba nou bout tè sa ki se Ayiti. Anben nou konnen se dènye prezidan nou ki se prezidan Jovenel Moïse ki te fè respekte dat sa 20 sektanm sa pou l tounen yon jou konje, 20 sektanm ki se dat nesans papa Dessalines kote prezidan t pase yo pa t janm respekte l. Jodi a n di ayibobo pou papa nasyon an, awochènago pou papa nasyon an ki te ba nou bout tè sa, 1804 ki te goumen, ki te ba nou endepandans. Anben, depi 1915, nou retounen an esklavaj. Depi 1915, pèp ayisyen vin tounen an esklavaj, nou pa kapab viv sou bout tè papa nasyon an te ba nou an. N ap gade pou n wè nan drapo sa, pèsòn etranje pa gen dwa achte yon kiyè tè sou bout tè papa nasyon an ki se tè Desalin nan. Koulè drapo nou se nwa e wouj. Viv konstitisyon 1805 lan. N ap batay pou nou di Ayiti ke s on peyi wayal. Nou youn dwe respekte lòt. Lòt nasyon pa gen dwa mete nou pa ka viv. Lòt nasyon pa gen dwa ap tòtire nou. Jodi a nou s on peyi endepandan depi 1904. 1915 a no jou nou tounen an esklavaj. Jodi a Ayisyen reveye. 2022 a fè 264 lane de nesans papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Nou menm nou di jodi a s on gran jou l ye pou nou, s on jou de fòs, s on jou de konba pou nou menm Ayisyen, pou nou reveye nou nan batay ke n ap mennen pou n chanje kondisyon moun ki pi mal yo, nan batay n ap mennen pou n chanje kondisyon malere malerèz k ap viv nan katye popilè yo, kote gon wobinèt san k ap koule maten, midi e swa, kote Ariel Henry gang asasen kriminèl mete a bandi legal ap kraze yon peyi. Ayiti kraze depi 11 an, 11 an de sla, Ayiti tounen anyen. Nou di mèsi Michel Joseph Martelly, mèsi bandi legal. Yè n ap wè kote yon jenosid fèt sou pèp ayisyen an k ap manifeste pou dwa l respekte, kote nou di nou pa dakò yo moute gaz la, plis ke 128 pousan yo moute yon gaz sou do nou. Jodi a pèp ayisyen an kanpe, li di revolisyon. Jodi a nou mande pèp ayisyen an ki se 20 sektanm 2022, sa bay 264 lane depi papa nasyon an te egziste, depi papa nasyon an te pran nesans. Jodi a n kanpe flanbo mobilizasyon nou. Nou mande pèp ayisyen an ki te gentan met ti dlo, mete ti dlo lakay nou, mete ti sèl, mete ti alimèt, moute barikad nou byen wo! Paske André Michel te di nou se barikad la t avni nou. Sou do barikad nou an, André Michel al marye avèk Ariel Henry, l ap dòmi sou do, l ap dòmi nan menm kabann avèk Ariel Henry. Jodi a André Michel, menm si w vole w al Sendomeng, batay n ap mennen an, ou p ap ka egziste. Nou mande pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, chache kay André Michel kote l al kache Sendomeng nan pou mwen. Nou di Ariel Henry, DDN li ye, deyò deyò nèt, kòm nou tande Ariel Henry ap vwayaje. Nou ta swete Ariel Henry, nou te bay dimanch 18 septanm lan 2022 a pou Ariel remèt kle primati a. Yn fwa l pa remèt kle primati a, kèlkeswa sa k boule nan peyi a, kèlkeswa zak brigandaj ki fèt anndan peyi a, se sou kont Ariel Henry. Ariel s on asasen, s on enkilpe ki patisipe nan touye yon prezidan an fonksyon ki se Jovenel Moïse. Jodi a nou pa dakò asasen ap dirije nou. Nou pa dakò kriminèl ap dirije nou. Se poutèt sa jodi a, nan non papa Desalin, nan non papa Boukman, nou di papa Boukman te fè sèman, te fè seremoni di Bwa Kayiman pou nou, 14 out 1791, se pou nou te jwenn fòs Dahomey nou yo, se pou nou te jwenn fòs mistik nou yo, pou nou te batay, pou nou te delibere peyi a. Anben papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines, jodi a n ap reveye memwa w. Jou de nesans ou, nou reveye memwa w. E n ap jete dlo pou papa Desalin. Jodi a n di pèp ayisyen an, batay la kòmanse. Operasyon koupe tèt! Operasyon koupe tèt! Koupe tèt! Koupe tèt! Koupe tèt! Kèlkeswa asasen, jodi a nou wè lapolis vann dinite yo pou 3000 goud. Sa lèd anpil! Pou n gade pou n wè lapolis nasyonal vann dinite yo pou 3000 goud, yo pran 3000 goud nan men Ariel Henry pou yo ranmase chen mouri nan lari, pou yo ranmase kaka dechè nan lari. Jodi a n di lapolis resezi w. Paske nou poko jwenn kote pitit Boulos antre nan lapolis, nou pa jwenn pitit Apèd antre nan lapolis, nou pa jwenn pitit Brant antre nan lapolis, nou pa jwenn kèlkeswa gran nèg la gen pitit li, li kite pitit li antre nan lapolis. Jodi a si lapolis la sòti nan sen nou, lapolis pa gen dwa bay pèp la bal tèt sou barikad li. Barikad nou dwe moute! Barikad nou dwe moute! Barikad nou dwe moute! Barikad nou dwe moute! Jodi a nou di l ankò, barikad nou ap moute pi wo. Ariel Henry ou pap ka tiye pèp la. Jodi a ou ka tiye 3 nan nou, ou ka tiye 4 nan nou, men ou pap ka tiye la majorite. La majorite ap an pòt. Se nou k ap genyen batay final la, se nou k ap genyen l. Jodi a n di Ariel Henry pa kite se pèp la ki antre k al Vilbrun Guillaume Samou nan primati. Paske batay ki gen jodi a, yn fwa ou pa vle remèt kle primati, w ap gade w ap wè w ap Vilbrun Guillaume Sam. Paske jodi a, avèk yon twit entènasyonal Core Group, ou rive nan tèt peyi a. Se pa pèp ayisyen ki te vote w. Se ameriken, Kanada, Lafrans. Ayiti pa koko manman nou bay Ayiti yon chans. Ayiti pa koko manman nou bay Ayiti yon chans. Lafrans, Kanada, Ozetazini, bay Ayiti yon chans pou Ayisyen ka viv byen ladan l. Jodi a nou di, toutetan, toutetan Ariel pa remèt kle a, barikad nou ap moute pi wo. Toutetan Ariel pa remèt kle a, barikad nou ap moute pi wo. Dayè nou pa gen pwoblèm gaz, nou fèt avèk tout gaz nou anndan nou. Grangou, mizè, nou pa ka manje, nou toujou gen gaz la anndan nou. Toutetan Ariel pa remèt kle a, barikad nou ap moute. Toutetan Ariel pa remèt kle a, barikad nou ap moute. Jodi a, nou gen pou n di Michel Joseph Martelly mèsi, paske tout gang ki nan peyi a ki federe, kiyès ki papa gang yo, rele Michel Joseph Martelly? Kiyès ki voye pil galil bay nèg mòn Naza yo? M ap gade anpil nèg mòn Naza se sou bouch latrin y ap dòmi menm jan avè m. Ravèt ki sòti nan bouch twalèt leswa, se li t sèvi yo zòrye leswa menm jan avè m. Katon t sou pil fatra lajounen an, se li t sèvi yo kabann leswa. Jodi a, si nèg mòn Naza konnen ke e pitit milat yo ye, pitit Boulos, se pitit Akra, se pitit Joseph Michel Martelly yo ye, yo chwazi antre nan lojik bay moun bal nan tèt, anben pi ta pi tris. Jodi a m ta swete nèg yo resezi yo, pase nèg mòn Naza yo, se pitit sòrèt menm jan avèk nou. Katon t sou pil fatra lajounen an, se li t sèvi yo kabann leswa. Menm ravèt ki sot nan latrin nan, se li t sèvi yo zòrye leswa. Jodi a yo dwe resezi yo, rejwenn pèp la. Il est vrai que Ariel Henry, Michel Joseph Martelly ka voye lajan ba nou. Nou te nan grangou, m pa ka di nou pa pran kòb la. Kèlkeswa nèg ki sou barikad. Yo voye yon milyon ba ou, pran l, paske se kòb peyi a nèg yo ap boule, ou dwe pran l. Men, pa bliye, ti kòb yo voye ba ou a, se pou achte ti gwòg ou, se pou achte ti bòz ou, fimen ti jwen ou, epi remoute sou barikad ou. Zam ou se boutèy ou, se wòch ou, se epe ou. Paske Papa Desalin pa t gen gwo galil sa yo lè l t ap goumen pou l te ba w endepandans lan. Papa Desalin pa t gen galil sa yo, zam fann fwa sa yo, l pa t ko jwenn yo. Jodi a l te batay li ba w libète w la. Ou kite Ameriken tounen w an esklavay depi 1915. Jodi a batay n ap mennen an, se dechouke tout asasen, tout kriminèl. Dechouke tout asasen, tout kriminèl. Operasyon moute barikad nou. Operasyon moute barikad nou. Jodi a 20 sektanm nan tout barikad dwe remoute. M twouve Ariel Henry kòm yon granmoun, li rizyèz anpil, yon granmoun 74 an, li rizyèz anpil. Jodi a, pèp la ap manifeste kont grangou, kont lavi chè, kont enpinite, kont enpinite. Jodi a, yon granmoun 74 an, batay sa pa gen mèt, li pa gen tèt. Moun ki mèt batay la se pèp ayisyen an. Mwen menm kòm militan m pa ka di m te mèt batay. Moun ki mèt batay la se pèp ayisyen an. Kèlkeswa lidè ki ta bezwen entegre anndan batay la la, se pou kout manchèt li, se pou kout boutèy li, se pou kout wòch li. Batay ki la jodi a se pèp la ki pran desten l an men pou l chanje kondisyon l ap viv la. Nou pa bandi, nou pa gen zam nan men nou. Nou pa gen zam nan men nou, men e menm si n te gen zam nan men nou. Paske te gen yon seri de fo polis ki vann dinite yo pou 3000 goud. Kisa yo fè? Bay moun bal, retire chen mouri nan lari, retire latrin nan lari. Jodi a n kanpe! Nou pa nan viv lame, nou pa nan viv lapolis. Jodi a nou rele viv tèt nou paske se nou ki pa ka viv. Se nou k ap viv nan enpinite, se nou k ap viv nan salte. Jodi a nou kanpe pou n defann tèt nou, pa gen moun k ap vin pran lalwa o chapit k ap vin di nou se li k mèt batay la.